Blanche chérie, Bertine, kòman w ye? Bèl Racho, kòman w ye? Good, Lisi. Ou live? Ok guys, bonswa, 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 monte. M pral fè yon ti pale. Ok. E m pral fè yon ti pale. Paske m pa vle rele nan okenn platfòm okenn moun. M gen paj mwen, se sou paj mwen pou m pale. Non, ou pa parèt non. Flo, Flo Dandy, m ap bloke w wi, ok? M ap bloke w. Ok? Si w pa vle mwen bloke w anba paj mwen, nan paj mwen, m ap bloke w. Ok? Men menm tande yo di m Angelo ap pale nan Lovamix. Fon ti branche mwen. Pou m tande si se vre. Avan m pale. Kiyès kap pale la? Hein? An. M ta, non, ban m fin tande Angelo apre sa pou m ka pale. Wouyy. Bon, Angelo pa truck driver pou la. Guys, talè wi, m ap tande Angelo. Kote m rete a, mèt kay la gen yon dilè. Ban m bloke Kasann. M bloke w. Ok. Sa vle di se yon moun ki ba w, ou toujou revann machin, ou wè si w ka fè yon 2 300 dola sou yo. So, e sa ou jis poste. Wi, bon, nou jis mete yon ti yon sòm, nou mete yon number. But sa se machin, yon machin yon moun w ap vann pou li. Ok. E so, ou jis te poste l, m wè Stéphanie poste l mete l sou paj li tou. Mwen menm. Èske w te poste l pou fè tèt e Shell Creole cho oubyen pou fè buzz pou Ok, Maz. But ou pa reponn non, non. Nan ki entansyon ou te mete l? Ou te di sa se machin pa w, thank God. Èske w te Mwen pa di se machin pa m nan, ekri my new baby. Bon, tout moun konnen my new baby, thank God. Sa vle di, nou ka eseye konprann. Men, m byen kontan ou di e pa machin pa w, men nan entansyon ou te mete l la. Èske w te, paske si toutfwa w ap vann, ou t ap mete for sale, epi w di kontakte m nan tèl nimewo, men w mete my new baby, thank God. Èske nan kondisyon w te mete l la, ou te mete l pou fè lèzòm pale, oubyen èske ou te mete l pou voye bòy nan pwa Shell Kreyòl, oubyen èske se yon ide Stéphanie te ba ou pou mete l pou an konprenan pou fè konnen ke Stéphanie ap byen pase nan dechoukay ki nan men l lan? Bon, kòm di w bon, tande m byen? N ap tande w, n ap tande w, brother. Sè m nan vin gon pwoblèm avè m. Sè m nan vin gon pwoblèm avè m, te prete m 5000 dola. M ap di l kounye a paske sè m nan pale twòp avè m. Si w al gade nan pòs sè m yo, w ap wè l di konsa, mèsi Bondye, mèsi yo peye deja. M ap fè kite Angelo pale. Men nou prete l kòb a enterè. Te prete l 5000 dola, kounye a l ap mande m kòb la. Kokorat la pa menm posede anyen menm non. Se egri wi kokorat la egri. M pral pale avè w Seda kokorat. M pral pale avè w wi. M ap tann fin Angelo fin pale. Men se pwoblèm sè m nan avè m. Ou konprann? Kounye a la, mwen menm. Li fò Mena, li fò, li kòde live la wi. Kiyès? Seda. Ki kesyon ankò? Angelo, e nou pral redi l ankò. Ok, nou pral di l dwat, n ap vin pi dwat nan kesyon an. Machin nan w te poste, ou di, This is my new baby, thank God. Èske se Stéphanie ki te di w mete l, pa di se yon machin w ap vann, pou w ka fè chèl? Ok, Seda, ok. Foti, ou mèt bese, m pa konnen si w ap vle tande pale la, ban m pale avèk Seda. Ban m pale avèk Seda. Seda, m ap pale ansanm avè w. Ok? Ou wè, ban m eksplike w byen. Menm si w wè, ban m eksplike w byen. Menm si w wè Shell Kreyòl monte sou Facebook, wè l ap pale, l ap pale tout sa l vle. Ou konn sa fè m p ap reponn li? M pa m di w byen. M p ap reponn Shell Kreyòl se pa paske pale a fè kout. M sèlman p ap reponn Shell Kreyòl. Apre 3 zan m fè avèk li an, dechoukay te fè pou mwen, ou konprann sa m vle di w? Dechoukay fè pou mwen, so m pa wè mwen menm ki pral kanpe nan Facebook lan, ki pral fè kako sal ansanm avèk Shell. No matter what, menm si tout moun ap pale tout tenten, ou konprann? M sèlman pa vle reponn, paske m te fè 3 zan nan dechoukay, mwen t ap byen pase. Ou konprann sa m vle di w? Kounya la, menm si mwen avèk li nan diskisyon, menm si li ta moute, fè nenpòt bagay, anpil moun pale, m di Stéphanie, pa moute nan Facebook lan, pa joure, pwomote afè w, n ap sipòte w, ok? So li menm, m pase trè sou li, chak moun nan wòl yo, ok. Men ou menm, Seda, m pral pale ansanm avèk ou. Paske mwen menm, m pa vle rele nan paj Lova Mix, paske mwen menm, mwen gen followers, mwen gen paj, m pral pale avè w. Ban m eksplike w byen, Seda. Kòm yo te konn ap di fanmi gason, se tag Seda pou mwen, Norvelis Seda, kòman di, kòman di Brens, m pa konnen kòman l rele a. Tag Seda Norvelis pou mwen silvouplè, paske Stéphanie pral pale avèk manman visye a. Ban m pale avè w Seda. Apre 21 an ou gen isit, ou tounen yon junkie, ou tounen yon visye. Se pa mwen menm ki fè ou pa posede yon goud apre 21 an, ok? Kounya la ou tèlman pa sou anyen, w al ranmase nèg ki genyen 2, 2, mwen kwè mwen, misye gen nenpòt, menm 3 child support, e li gen back child support. E pa mwen menm ki fè w nan eta sa. Ban m pale avè w Seda. Lè m te ansanm avèk Angelo, M mande Angelo pou wè. M pa t janm te mande Angelo pou m te pou m t al lakay ou ni konn fanmi l. M pa t janm mande Angelo sa. E bagay ou kapab wè sa. Mwen Angelo fè prèske yon mwa Miami, prèske fè yon mwa Florida. M al nan bal Angelo, m vin chache Angelo devan pòt lakay ou. M pa t janm mande Angelo yon jou pou m te kwaze ansanm avèk ou. Paske m konnen si m avèk on nèg, M pa bezwen fanmi an, se pa fanmi an. Se ou menm ki t ap mande Angelo pou Angelo, pou Angelo te mennen m lakay ou. Ok? Ou t ap mande Angelo pou Angelo te mennen m lakay ou. Menm avan, menm avan, menm avan. M t al lakay ou. M sonje yon lè m t ap pale avèk li sou call video. Ou pran telefòn nan nan men Angelo pou te kapab pale avèk mwen. Ou se yon moun ki tèlman anbisyez. Ban m pale avè w. Seda Dubreze, m pa konnen Dubreze oubyen se la Novelis lan. Ou tèlman se yon moun ki tèlman visye ou anbisyez. Angelo di konsa ke m ap vann nan Facebook la, m ap rantre kòb. Ou konprann? Kounye a la Seda, ou t ap travay nan yon travay. Ou di Angelo konsa ke, oh, oh, m pa ka travay ankò, e, m santi m pa ka travay ankò, oh, m reponn telefòn twòp, zòrèy mwen fè m mal, kounye a m santi se avèk tèt mwen m ap travay. Manti, paske Angelo t ap eksplike w kòman e lè m ap vann ti afè m yo, kòman moun yo rele m, kòman moun yo sipòte m. Kounye a la menm, ou tèlman gen sa k rele anbisyez. Mezanmi, lè yo konn ap di fanmi gason se e lavan bò ki ton bò, men se jodi a mwen wè sa. Ou tèlman anbisyez, Seda, ou kite travay ou. Ou kite travay ou. Ou tèlman ou son kokorat apre 21 an nan America ou pa itil tèt ou anyen. Kounya la lè w kite travay ou ou di m Stephanie mete w nan biznis. Antanke mwen menm son moun ki imen. Mwen mennen w kote m al achte a. Mwen di w ok kòm ou vle travay avèk tèt ou, m ap mennen w kote m al achte dra a. M pran w, m mennen w al achte dra. Mwen di w men kòman pou, men kòman pou vann yo, men kòman pou vann yo. M kò, lè moun rele m ki Coral Spring, mwen voye moun yo ba ou. Ok? Mwen voye moun yo ba ou. Mwen tande ou di nan Facebook la konsa ke mwen pran Angelo, mwen mete yo nan deziyon ni avè w, ni a manman w. Ban m pale avè w. Djonki, bozè. Kòm son bozò e, ban m pale avè w bozè. Ok? Ban m pale avè w bozè. Ou sonje, menm avan m te vin lakay ou, m te gentan jwenn Angelo pa byen avèk manman l? E se ou menm ki t ap eksplike m. Ou di m men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase. Kote ke m ap di Angelo, ou sipoze pale avèk manman w, ou sipoze pale avèk manman w. Hein? M ap pale avèk Angelo, m ap di Angelo, ah, ou sipoze pale avèk manman w. Lè m wè Angelo, bon, m pa byen fin pale de Angelo paske m ap pale avèk ou. Ok? M vin jwenn Angelo, m vin, lè m resi al lakay ou, mwen vin jwenn Angelo gentan pa byen avèk manman l. Ok? Angelo pa byen ansanm avèk ou la. Avan m te bloke w sou telefòn mwen kòm soumoun. E mwen ki te bloke w, m bloke w sou telefòn mwen, m bloke w nan WhatsApp, avan m te bloke w nan telefòn mwen. Ou menm avèk Angelo te gentan pat byen deja. Ou sonje lè w vin la ou di m konsa ke èske Angelo te di w ou prete 5000 dola. Ou tèlman son kokorat ou ye. Ou konprann bagay yo pa bon pou ou. Bon, bon kwa m tande Angelo te di se kay ou vin achte nan Miami. A ki kòb? A ki kòb? M ap raple m lè m kontak Angelo, Angelo di o wi o m gen yon sè m ki Florida ki vin achte kay. M pa gade kòmantè m si n ap joure. A ki kòb ou te vin achte kay nan Miami an? An, e kokorat tankou w ki vin achte kay nan Miami? Ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè, ou chita anndan kay, ou gen yon nèg se vre, swadizan ki se truck driver, mesye a, li gen nenpòt 3 bak, 3 child support avèk tout bak child support nan men l, lè w wè nèg la fin touche yon ti kòb, leta gentan keyi l depi anlè, ou chita nan kay avèk yon timoun, w ap fimen bòz, w ap fimen bòz, lè w byen fimen bòz la, ou pran antanke yon ti gason w ap leve. Ou ap fimen bòz sou ti gason an, podyab. M konn lòt bò a m wè w ap fimen bòz, ou mete l nan bagay tabak, nan bagay pip pou w ap fimen bòz sou pitit la. Olye pou chita pou chèche travay pou ede nèg la, m konn di Angelo bon, poukisa olye Seda chita anndan yon kay, poukisa Seda pa chèche yon travay pou l ede mesye a, mesye a e sèl li menm, ou prefere chita anndan yon kay sa l ye, Ou te gen anbisyez pou te vin nan Facebook la. Domaj ou wè chak jou wap mande m pou vin nan Facebook la map woule w. Map woule w chak jou sista kilè map mennen map mennen w map mete map map wap wap fè live ansanm avèk mwen. Men si m te koute Angelo, Angelo pa tap sa pa tap rive e toutan Angelo di Tiffany m pa ba w Seda pou zanmi non. Chak jou Angelo ap di sa. Ou tèlman son nèg, son moun ki visye w ye. M fèt vin ka Ange, m fèt vin lakay ou, on semèn. Ou gentan mande m prete 1000 dola. Hein? Ou gentan mande m prete 1000 dola, sa l ye? Ou te pran pòz, oh sista, oh sista, oh mwen renmen w anpil, mwen renmen w anpil wi sista. Menm si ou pa avèk Angelo, oh sista, m vle pou toujou byen avèk mwen. Ou sonje Seda? Seda ou sonje? Èske w te prete l li? M te prete l 1000 dola, wi, m te prete l 1000 dola. Non, li te ban m 1000 dola, visye. Ou te byen ansanm avèk mwen, se paske ou te wè m te ka prete w 1000 dola. Salòp. An, apre 21 an ou gen Ozetazini, pou se loan avan ou sot pran, ou sot t ap fòse m pou m te pran loan. Ou sot pran on loan la pou 20 000 dola. Kounya la menm, ou bay 4000 dola, m tande apre 10 mwa, lè w fin bay, lè w fin pran 4000 dola sa nan men w apre 10 mwa, ou p ap peye loan nan back, ou t ap mande m pou m pran loan. M di w sista m pa gen pwoblèm 20 000 dola non, poukisa m t al pran loan? Apre 21 an. Pou se mache w ap mache prete, tèlman bagay yo pa bon pou ou Seda. Se sa k fè w rayi m nan. Ou wè m pa nan nivo w, antanke m gen 5 an isit. Se sa e pwoblèm sa w genyen an. Ou konprann sa m vle di w? Ou konprann sa m vle di w? Paske w ap mache pote, Angelo sot fè on zanmi l pote w 10 000 dola. Ou sot pote 5000 dola avèk enterè nan men Angelo. Kounya la, kounya ou sot pran 10 000, ou sot pran 20 000 dola loan. Kounya kisa w fè? Ou pran 5000 dola ou prete nan men Angelo an, ou bay moun 10 000 dola, kounya ou dwe Angelo 5000, ou dwe moun nan 5000, tèlman moun ou te dwe 10 000 dola a, li tèlman ba w enterè a wo, ou oblije prete 5000 dola nan men Angelo, ou fè Angelo. Kounya w ap bay Angelo 400 dola chak mwa. Apre 21 an isit, menm 1000 dola w pa genyen. M vin lakay ou, bagay yo pa bon pou ou. Ou te mande m prete 20 000 dola. W al fè makèt, w al achte ti bagay, tèlman bagay yo pa bon pou ou. Apre 21 an. M te di Angelo, poukisa w pa al travay? Ou se yon bozè, kounya w ap vin moute nan Facebook lan, w ap vin ba la. Mwen paran w cheri. Mwen paran w. Se ou menm bagay yo pat bon pou ou, ou t ap mande m pou m te moutre w fè ti biznis. Si moun ale sou paj ou, y ap wè w ap vann ti sesi ti bagay. Se mwen menm wi ki te mete w nan biznis. Mwen menm wi Stéphanie, ki mennen, ki pran w kay mennen w al achte wi. Kounye a jounen jodi an la, w ap mande prete wi. Bòs ou ki te pote w 1000 dola lè vè t ap, lè vè t ap, t ap, t ap, t ap, t ap, ya, lè vè t ap koke nan gòj ou wi. Ou pa santi w wont? Se avan yè la wi, lè w fin touche ti kòb stimulus lan, ou ba Angelo wi. Ou di konsa ke se mwen menm, mwen menm ki mete deziyon mwen avèk Angelo, pou mete deziyon. Bon m fin jwenn Angelo te nan kont avèk manman l, kounye a yo re byen. Angelo fache avè w, se pou lang long wi. Epi tou, epi tou antanke on fanmi gason, ou tripotay anpil. W ap ban m tripotay sou manman pitit Angelo. Oh, oh, tifi an pa vle al travay. Oh, tifi an rete tout nan bouda Angelo. Hein? W ap ban m, imajine w moun nan gon timoun avèk on moun. Ou fèk kwaze avèk mwen. Ou gentan ap desann tifi a. Oh! Oh m te ka fè tifi an jwenn 20 000 dola loan nan wi. Oh oh e paske manzè pa gen account. Oh oh Angelo pa respekte manzè. Oh Angelo, Angelo te koupe avèk yon fanm devan manzè. W ap desann tifi an pandan se tan li gon pitit ansanm avèk frè w, visye. E paske w wè ou te ka jwenn 1000 dola nan men m prete. Tifi an podyab. Tifi an pat genyen pou l te prete w. Ou t ap desann tifi an. Oh tifi an pa vle al travay. Oh li chita sèlman sou kont leta. L ap touche ti. Ann pa met, nou konnen m bege, mwa a mal pou soti. Ann pa met, w ap blaze tifi an. Oh tifi an, oh tifi an se sèl nan bouda Angelo, tout kote Angelo. Oh, oh. Ho Angelo pa bezwen ti fi a non. Ho se li menm kap mache nan bouda Angelo. Wap desann ti fi a visye. E paske w te ka wè m te ka jwenn 1000 dola pou m te prete w. Ou konprann sa m vle di w? Ou tèlman se yon moun ki visye. Ou te gen yon plak ekspire. Mwen fè w, mwen fè w pale ansanm avèk Cam. Paske w wè Cam gen ti mwayen, ou se yon moun k ap mache, se yon moun ki visye wi li ye. Si l konnen, si l konnen ou gen de goude la. Yeah, yeah. So wi, li anvyez apre 21 an, ou wè w gen pwoblèm 1000 dola. Apre 21 an ou gen isit, ou wè, ou te di m, ann al pran yon loan 20 000 dola, m te di w machè, m pa gen 20 000 dola, m pa gen pwoblèm 20 000 dola. Ya, lè pou on loan pou 20 000 dola, nan 20 000 dola, ou wè, èske loan y ap bay lan? Li pran loan pou 20 000 dola, a konnen, tèlman bagay yo pa bon pou ou. Cheri, bagay yo pa bon pou ou. Ok sè m, bagay yo pa bon pou ou. W al leve on loan 20 000 dola. Stephanie, sa l bezwen an, e sa w ap ba l la wi. Kounya l pral gen views, li enviez de ou. Ya, ya non m ap ba l views nan men paske m pa t vle moute sou paj Lova Mix pou m te pale avè w. Ok, se avè w, se yon bozò e cheri. Ok. Se yon bozò e apre 21 an ou gen isit, kisa w regle? Ou ta di konsa, oh m t avèk yon depite, oh m kite depite an, oh a de kay. Ban m pale avè w salòp. Ou genlè konprann se egare m ye. Ban m ti kòb ye salòp. Nèg lan, nèg lan te mete w nan kay lan li t ap koupe w. Ou pa t achte kay avèk li salòp. Paske si ke ou te marye avèk yon nèg, ou gen pitit ansanm avèk li. Nèg lan kite ansanm avèk ou. Ok, nou t ap divòse. Kay la t ap separe ren pou ren paske ou gen pitit avèk li salòp. Ou te mete nèg la avèk nan kay lan. Ou fout nèg lan yon pitit. Non pa sou kay lan. Nèg la pran fanm sou ou, li fout ou deyò, w al echwe kò w Boston. Lè w rive Boston, w al ranmase yon lòt krakèt ki plen avèk child support pi rèd. Ou vin pa ka, ou vin pa ka, ou vin pa ka posede anyen. Ban m eksplike w byen. Ou vin achte kay. Ou vin achte kay Miami. A ki kòb sè m? Kòb loan nan? Kòb 5000 dola Angelo prete w lan? Lè w te di m konsa ke Angelo, oh sista, Angelo te di w si li prete kòb la. Of course Angelo te gentan di m li te prete w 5000 dola. E mwen ki te di Angelo pran kòb la nan men w wi. M di Angelo konsa, ou pa ka bay sè la 5000 dola, epi pou l ap ba w 400 dola chak enterè, m pral moutre w yon kote. Menm kote m te mennen w lan, epi salòp. Ah! Remèsi chen se kout baton. Mwen menm wi Sèda. Mwen menm k ap moutre w bat lavi wi. Sèda ou bliye se mwen menm ki te ba w on moun pa m. Lè w ba l 1000 dola pou l ba w 1500 dola chak 2 mwa. Chak 2 mwa wi Sèda ou bliye. Ou bliye se mwen. Ban m konekte telefòn mwen. Non cheri ou pa parèt. Ou bliye Sèda se mwen menm ki ba w moun. Moun mwen konn envesti kòb ansanm avèk yo a. Ou bliye si se mwen menm ki ba w moun nan chak, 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 lè w ba l 1000 dola, chak 2 mwa, l ap ba ou 1700 dola aktyèlman la. Mwen kwè ou gen 1000 dola nan men fi a, e mwen ki t ap montre w lavi wi Sèda. E mwen ki t ap montre w wi. Stéphanie Soto t ap di w sista, menm si w kite Angelo sista, sista, ou se yon fanm ki bwase sista. Mèsi sista. Ou bliye? Aah timoun. E paske m pa konn rikòde moun, m pa konn fè videyo moun. Pou m te fè videyo manzè ki t ap rele m sista. Lè m kòmanse ap moute manzè biznis mwen gon moun. Moun sa ki l ap travay avèk yon bagay doktè kawopraktè. Lè w prete l 1000 dola, nan 2 mwa, li ba w 1500 dola. M gen 2 zan avèk fi sa. Depi m ap fè l konsa. Aktyèlman la m kwè mwen avèk mari mwen nou gen prèske 10 000 dola nan men fi sa pou 15 000 dola. Lè m kontre avèk manzè, m eksplike manzè, m di manzè konsa ke men kòman, men kòman. M di manzè, envesti 1000 dola. Nan 2 mwa w ap gen 1700. M di manzè, wè si w konnen w ap gen kòb lan, m ap remèt ou li paske m gen 2 zan avèk manzè. Avèk dam sa. Ou mande m pou fè biznis. Men nou al achte. Men nou al nan rido. Mwen men nou al achte paske ou te gen anbisyon. Ou sèlman tout Angelo, an sèlman ap eksplike w. Ou kite travay ou kounye a ou di sa avèk tèt ou vle travay. Manti. Paske w te wè kounye a ou menm ki moute nan Facebook. Kote m pa pale avèk Shell Kreyòl. Men ou menm m ap pale avè w. Ok? Ok? Ou menm m ap pale avè w. Apre 21 an ou gen isit. Ban m palmarès ou. An mòd Blondedy Ferdinand. Ban m palmarès ou. Hein? Kisa w. sa w fè pandan 21 an ou genyen Ozetazini? W ap vin di konsa ke oh ou te gon nèg, nèg lan ou te achte kay ou vire do w kite l. En en salòp, ou pa vire do w kite l. Cheri, nèg la, ou pa ta, ou te jwenn nèg la kay lan. Ok. Ou fè pitit avèk nèg lan. Of course, si ou te vin jwenn nèg la avèk kay li, non w pa sou kay lan. Of course, depi nèg la gen lòt fanm li, li pa bezwen w. Bat mouda w ale salòp. Kounya ou avèk on junkie ki plen avèk child support nan mouda l, depi l touche depi anlè. Se Angelo wi ki t ap pale avèk nèg lan ki te di konsa ke bon li pral pale avèk manman pitit yo pou l te kapab pou l te kapab pou l te kapab fè youn nan medam yo retire child support lan pou ou. Ou panse Angelo pral an favè w? Hein? Ou panse Angelo pral an favè w pase sa w ap fè a? Salòp. Salòp, ap vin di konsa oh met Angelo nan deziyen avèk fanmi. Bon se mwen menm. Men Angelo, Angelo ka anba live nan. Se mwen menm wi ki tap sipliye nan pye Angelo. Avan m te wè w se yon trèt ou te ye, yon ti visye w te ye. Se mwen ki tap sipliye Angelo. Mwen di Angelo tanpri. M konnen w renmen Sèda. Pale a Sèda non. M di Angelo, m pa ta renmen pou m wè, pou retounen Miami, pou pa pale avèk Sèda non. Se mwen ki tap sipliye Angelo wi. Tèlman Angelo ap di m ke Stéphanie, souple m pale avè w, pa pale m de Sèda. Kounya mwen menm w ap fè sa wi. Ou di mwen mete yon deziyon avèk fanmi l. Ah, ou son visye vre. Apre 21 an timoun. Lè m vin lòt bò a grangou ap tiye manzè. Se mwen k prete manzè 1000 dola. M prete l nan zèl. Jiska prezan, si w ap ranse la, m pral screenshot li lage l nan Facebook lan. Visye. E paske w te wè m te nan krèm nan m t ap vann dra, ou wè vire tounen m anba a, m ap achte. Kounya la, ou gen zizirit, w ap moute nan Facebook lan, w ap gen on grenn moun, de grenn moun k ap gade w, ou gen foli fè komès, ou konprann sa m vle di w? Ou gen rezon wi ma chère, paske m te konnen se te on moun ou te ye, lè w di m ou te benyen tranp a tèt ou, m bò kote, si w bezwen al voye bagay Miami, m ba w menm moun bagay kontenè pou al voye machandiz Ayiti pou moun, Stéphanie bò kote sa. Kounya jounen jodi an, Pou se ou menm ki vin nan Facebook lan pou vin konprann. Timoun, fanmi gason se lave on bò, kite on bò tande salòp. Lave on bò kite on bò. Apre 21 an w gen isit. Ban m palmarès ou. Kisa w regle? Kisa w fè? Humm kisa w fè? Ki ka ou gen Ayiti? Ki ka ou gen isit? An apre 21 an ou still ap anfème 2 ti chanm kay menm jan avèk mwen? Ou kwè w te di e kay ou vin achte? A ki kòb sè m? A ki kòb? Pandan se tan se Angelo ki sot prete, ki sot fè zanmi l prete w 10,000 dola avèk enterè a. Ou genlè bliye se dimanch lan la ou resi remèt Angelo 5,000 dola ou te prete a. Ou menm avèk mari w se sou thank you n ap viv wi. E sa k fè w wè ni ou ni mari w nou visye konsa. M sèlman fè w pale avèk Cam paske w wè Cam gen ti mwayen, genyen 3 tchòk. Kounya la w ap bay Cam tripotay sou mwen, ou gentan pran Cam. Ban m ba w byen sè m. Cam p ap leve 400,000 dola li gen swa 40 li an non pou l ba ou visye. E sa k fè w wè ou te di Cam konsa ke eh Cam si w bizi. Si w bizi nan tchòk lan, m ap vin rann ou sèvis wi salòp pou soti jis Coral Spring pou vin fè tchoul on moun ou apèn konnen paske w tande li gen ti kòb tèlman w visye. Bon mache, poukisa w pa al travay pito? Hein? Olye pou chita nan kay w ap fimen bòz. Poukisa w pa al travay pou ede nèg lan pito? E sa k fè w di, oh sista m renmen w paske ou se fanm ki debouya, oh ou pa menm jan avèk manman pitit Angelo a. Tèlman w visye. Ou te gentan wè si m, ou te gentan wè si m nan fanmi an, lè w bezwen ti 1000 dola w prete, ou t ap jwenn li lit lit, ou konprann sa m vle di w? Ou te gentan wè bagay yo t ap bon pou ou. M ap moutre w. kòman pou fè pou fè lajan, lè w met 1000 dola deyò. Kounye a ou tèlman cho, ou di wi Jezi, wi Stéphanie, m pral bay fi an 2000 dola. M di w non sista, pa ale fò, an nou ale konsa, wè malgre sa m tou ap di w sista. Paske ou son visye. Bon wè, wè ap di Angelo visye, Angelo pa visye non, se ou menm ki visye. Ou konprann? Se ou menm ki visye. Kounya ou menm kap vin pale, oh m vin lakay ou. Bon Mexico byen cheri. Se ou menm ki tap fòse m vini lakay mwen avèk Julissa. M pat janm mande w vin lakay mwen, lakay ou avèk Julissa. Se ou menm ki di m vin avèk Julissa paske ou bezwen pou ti pitit ou an jwenn timoun pou l jwe. M pat gen foli ale lakay ou. Gen lè pafwa mwen konn pa menm anvi al lakay ou menm se ou menm kap rele m sista m anvi wè w wi ou bliye ou bliye Seda wap di menm sim kite Angelo toujou byen avèk ou kounya la wap vin di m m ta lache krèm ansanm avèk ou kibò kibò salòp ti visye menm si w wè wap fè sa cheri m nan ni Shell kreyòl ni Cam yo pap leve kò kòb yo ba ou nan wap still toujou rete nan mizè wap still toujou ap pran loan Salòp, wap still toujou, apre 21 an, wap still toujou gen pwoblèm 1000 dola, wap still toujou ap mande moun prete. Kòman ou te pral achte kay? M ta renmen konnen a ki kòb, podyab, ou touche kòb loan nan. Se mache wap mache mande prete. Kounye a 5000 dola sa ou wè w bay, ou wè w bay Angelo a, se ti kòb stimulus lan ou sot touche a la, 4200 dola a, ou mete sou li. Aprè sa, ou pa tap ka jwenn li pou bay li. Kounye a, se e mwen k fè Angelo pa byen avè w? Manti cheri, manti. Manti cheri. Avan m pat byen avèk ou, avan m te bloke w, Angelo te gentan pat byen ansanm avèk ou deja. Paske, Angelo a, wap pale tifi, manman pitit Angelo a mal. Angelo fè Rachelle rele w. Pou Rachelle ka pale avèk ou, Rachelle te rele w Rachelle, e pa Rachelle Facebook non. Rachelle zanmi Angelo, li rele w. Li di w konsa, antanke Pascali se manman pitit Angelo, son timoun li ye. Ou pa sipoze ap bagay konsa avèk Pascali. Ou tripotay. Ou di konsa, ou di konsa ke Pascali te lakay manman Angelo. E pa, se lang ou menm wi ki long. Moun Facebook pa konn a ki moun yo annafè, se lang ou menm ki long, ou di pas, ou dim konsa, si Pascali manman pitit Angelo anba live la, li ka demantim, ou di Pascali konsa ke te kay manman Angelo, manman Angelo, Pascali konn ap, konn ap, konn ap, konn ap tann kilòt mouye, Pou la pou Bon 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 pale avèw nan twalèt la pito paske on salòp tankouw se nan twalèt la pou m pale avèw apresa pou m kapab flush ou Bon ban m pale avèw nan twalèt la salòp Pascali e ki fè pitit avèk avèk Angelo a pas ou te ou tap eksplikem ou dim konsa Pascali te lakay manman Angelo lèl te fèt ansent. Pascali e lè Pascali leve li pa ranje kabann se manman Angelo ki pou ranje kabann manman w ki pou ranje kabann Pascali konn tann yon kilòt kilòt li ap degoute mouye ap mouye papye granmoun nan Pascali son ba live lan wa demanti m wi paske m pat konnen se bèlsè w kap eksplike m Pandan m fèk kwaze avèk Angelo, l ap detripe w ban mwen, tande sè m. M tande menm kanè bank ou pa t gen paske li ta pral fè w jwenn yon loan 20 mil dola paske ou pa gen kanè, ou pa vle al travay sè m. Yo pa vle al travay pou mache, pou mache nan bouda Angelo, se sa manzè di. Yo rele w ou pa ka jwenn paske m tande ou te nan bouda manman Angelo. Kounya la menm, ou di konsa ke tifi an fè salòp, fè salòp, salòp, lè l vle pa manje kabann, lè l fin manje, nan asyèt se manman. Ban m pale avè w nan latrin nan. Ban m pale avè w. Bon, malgre sa, latrin nan genlè pi bèl ke figi w. Ban m pale avè w. Sorry guys. Non, pou respè moun k ap gade m yo, m p ap mete, m p ap mete, m p ap mete e kamera nan twalèt la. Men ban m chita la pou m pale avè w. E, m pa gade kòmantè yo, men m ap pale avèk Seda. Ou konprann ou ka vin moute nan Facebook pou vin pale avèk mwen bozè. Ou son bozòy. Aprè 21 an ou gen isit, se bòz w ap mache fimen. Timoun nan konn la wi Seda. W ap fimen bòz wi. dèyè kaka lan wi. Mari w se yon kaka kleren ou se yon bozè. M ta renmen konnen apre 21 an ki sa w regle. Ou pa santi w wont? Swadizan ou t ap travay nan Bank of America, kounye a la pou se ou menm ki vin moute nan Facebook pou ap vin pale. Sa l ye cheri, ou egri de mwen menm. Se egri ou egri de mwen menm wi, paske lè w te di m ann pran loan nan, m te di w non, m pa vle loan paske m pa gen pwoblèm 20 000 dola. Ou se yon kokorat ki vin nan Amerika, apre 21 an ki pa regle anyen. Se ou menm wi. Se jan de moun tankou nou wi, ki toujou envieux de moun ki fèt vini, ki ap fè efò. Ou konprann sa m vle di w? Paske ou wè ou pa regle anyen nan vi w. Ou konprann ou konprann kòmsi ti sa w ka fè a ou kapab vin pare ou fè m ka fè m parèt lèd cheri. M pa parèt lèd nan Facebook e m ap still nan Facebook lan cheri. Ok? M ap still nan Facebook lan. Pa gen anyen. Lè m vle, ban m ba w byen. Lè m vle kite Facebook lan m a kite l. Men pa pou sa n ap di an cheri. Pa gen anyen k ap deranje m. Bon w ap wè demen si Dye vle bonè bonè cheri nan m ap mete rad sou mwen m vin pwomote. M vin pwomote lèd mwen avèk dra m. Ok. Tout zen Facebook se pou yon tan. Aprè yon tan cheri, ou p ap tande Stéphanie ankò. Pral gen yon lòt news. Pa gen anyen k ap fè m kite nan Facebook lan. Ok cheri. M pa degonfle non cheri. Bon frèl se kay Pascale li ye epi lap konnen non tifi a. Ou konprann sa m vle di w? Nan Facebook lan. Epi li tèlman, li tèlman, son moun, wè son moun, son moun ki trèt anpil. L ap di Angelo konsa, Oh, oh, lè w rive lòt bò a, pa rete, pa sesi, pa sela, ba, oh, tifi an kapab ba ou pwazon, l ap ban m non tifi an. Oh, Stéphanie, si yon moun, si yon moun ta rele Marie Love nan Facebook lan, wè k ap joure, oh, se Pascale, wi, oh, se li menm, wi, ki vin anba live ou. Ou konprann? Epi avanyè la, ou rele Pascale. Ou di Pascale konsa ke, oh, oh, ou konnen ke se ou menm e nou konnen, e Angelo te mennen yon fi lakay ou, salòp. Epi ou di konsa ke, Angelo te mennen yon sovè pou ou lakay ou. Angelo te mennen yon sista pou ou. Ke ou te fè konnen. Menm si, ou pa wè tout Angelo ap ba w bèk, ap di w a ke, tout Angelo ap di w a ke pa rantre dyòl ou nan afè mwen menm ansanm avèk li. Angelo pa t konn vle m nan kole sere avèk ou. Ok cheri. Angelo pa t konn vle m nan sere kole ansanm avèk ou. Non ou pa parèt cheri, m pa parèt. Angelo pa t konn vle m nan sere kole ansanm avèk ou. Se mwen menm. Se paske, ou rale bagay la w ap jwenn li. Gade kote l gen rad yo. Se mwen menm ki te wè ou te parèt, ou te parèt son, ou te parèt son moun. Ou konn sa m vle di w? Ou te parèt son moun, m te konnen se te yon moun ou te ye. Ou konprann ti visye. Oh! Oh! Oh sista! Menm si w pa avèk Angelo, oh mwen renmen w. Ni li ni mari l yo de vòlè, de visye. Ou konprann? E sa k fè w wè kounya ou pran pòz ou zanmi Cam. Oh kounya ou zanmi Cam. A a a al achte pafen. Non, gade nan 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 dyesè a w ap jwenn li. Ou pa pral achte pafen pou Cam. Manti wi paske w wè Cam gen ti mwayen an. Ou son moun ki visye, son sousèt ou ye. Ou son user. Ok, depi w konnen moun nan gon ti mwayen, ou foure kò l anba moun nan pou w pa zanmi l manti. Ou son user pou l pou l pou l bezwen prete. Se konsa w ye. E sa k fè w te bòbòz renmen m nan e paske w te wè Pascale pa t gen kras pou l te ba ou. Ou t ap pale Pascale mal. W ap di konsa ke w ap di pou Pascale, oh se ou menm k ap bon sa m te bezwen konnen bagay de Pascale. Bon Angelo ki manman pitit li Angelo pa eksplike m de li ou menm ou menm ou tèlman ou wè m w ap depale w ap depale w ap depale. W ap depale. W ap depale tèlman w ap depale. Oh, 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 yo di Pascali konsa. Oh, pou Pascali ta mande help. Oh, oh, li tèlman mare. Son ti fi ki mare konsa, wi. Li mare, li mare. Oh, m te di konsa ke, oh, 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 m te ba l yon kote pou l al mande, pou l al mande, kòman pou l al mande kay. Son ti fi ki mare. Sèlman li chita la nan bouda Angelo. Menm si li te chita nan bouda Angelo. Salòp. Bon, bon, mwen kwè ou k te ouvè djòl ou, ou te di m konsa ke lè w te kwaze avèk mari w lan, se ou menm ki t ap okipe mari w lan. Ou sonje ou t ap di sa? Paske l wè m la, wi. Ale non. Ap fè l tale. Se mwen l wè la, wi. Ou sonje? Ou t ap di m konsa ke lè w te kwaze avèk mari w lan, mari w lan te nan bouda chire, se ou ki t ap okipe l. Se ou menm ki genyen sans de responsablite ap okipe gason. Salòp. E paske w gen twòp tan nan men w wi, paske ou wè w chita nan kay, ou p ap travay, ou p ap fè biznis. E sa k fè ou gen tout tan sa nan men w, salòp. Al chache yon travay pou ede nèg la. Ok Manman salòp al chache yon travay pou ede nèg lan peye child support lan pou edel paske si w gen foli si w gen foli achte kay salòp fò ede nèg la paske nèg la genyen child support nan mouda l 2 child support avèk tout bag child support cheri ou bezwen ede nèg la ou bezwen. Ou bezwen al travay pou ede nèg la. Si w gen foli achte kay apre 21 an w genyen, kòm li pa janm two ta. Ok, si w bezwen achte kay cheri, ou sipoze ede nèg lan salòp ok. Paske lè nou chita la n ap peye dwe isi, n ap dwe isi. Ou sot dwe Angelo 5000 dola, ou dwe zanmi Angelo a 10000 dola, w ap pran loan. Lè se sèl nèg lan k ap travay, kòman w pral fè achte kay? Ou konprann manman salòp. Ou konprann? Ou te envieux de mwen menm se sak fè w te kite travay ou. Ou konnen m ta pral entegre w nan Facebook lan. Ou pa chak jou m ap woule. Oh sista, tèt mwen potko penyen. Oh m ap moute fè live la avèk ou wi. Chak jou m ap woule w. M ap di w m ap fè live la. Se Bondye ki te t ap peze m wi. Konprann? Ou konprann? Bondye, Bondye ki tap peze m pou m pat moutre w, m pat entegre w nan Facebook lan. W ap still gen 5 moun k ap gade w, 10 moun. Kokorat bozè. Ok? Antouka guys, pou m ka ale, afè w wè Sharon lan ap di w konsa ke, oh, Oh e e e e e e Oh m fè Angelo nan deziyon avèk li Menm avan m t al lakay Angelo M te gentan jwenn Angelo te gen ti pwoblèm li avèk manman l deja Angelo pa pale avèk manzè E pa mwen ki fè l pa pale ak manzè non Angelo te mete yon zanmi l sou ling nan Zanmi an t ap blame l t ap blame poutèt Paskaly paske zanmi an Angelo t ap eksplike Kijan manzè ap pale Pascali mal. El fè konprann ke oh sista, oh si w wè m rele Pascali, e pou ti pitit lan wi, oh paske se mwen menm ki marenn ti pitit lan. Oh men apresa tifi sa, m pa gon san pou li. Wi, ou pa gen san pou li paske paske m nan ka la visye. Ou konprann m ta pral leve a kawòt mwen pou m ba ou visye vòlè. Ou konprann a ou konprann apre 1000 dola ou panse ke m ta pral m ta pral m ta pral prete w kòb ankò paske m te gentan wè son user ye ou konprann ou son ou son visye w ye cheri se sak fè w wè kounya ou mare sosis mande Cam pou wè apre konbyen tan m save nimewo l Cam te toujou ap achte nan men m m pat janm te konn ap save nimewo l e pandan Cam vini lakay lan vin bagay vin fè save ou menm ou sèlman kwaze sou Cam boop kòm ou di m la ke se achte mache lisans lan. Yes mache lisans lan map kouri yon Lexus 2019 ou menm son gwo vye bwat wap wap kondwi ou konprann pandan ou di se achte mache lisans lan m poko janm apre sèl aksidan m te fè kòm kòm depi moun ap fèt ap kondwi wap toujou wap toujou wap toujou e e e e e e e. Wap toujou fè aksidan, yo toujou di w ke se lè w fè aksidan, e lè sa w chofè. Ebyen, depi 28 desanm, depi 28 septanm, m te fè premye aksidan m nan, m poko janm fè aksidan. Pandan se tan w ap di konsa ke m ap, tout moun, tout moun konnen m fèt aprann kondwi. Of course, m ka bay nenpòt kout volan. Hein, depi m pa kraze machin moun. Tout moun konnen la, e la nan Facebook la m aprann kondwi. Sa pa jouman li ye cheri. Al chache jouman. Pandan se tan w ap di se achte mache lisans nan, men m ta renmen pou di le pèp la konsa ke, e pa, kòman bagay, kokobe ki nan men w lan, èske se kokobe w ye? Ki jan bagay sa rele ankò Pascal? Endika kokobe ki nan men w pou ap pake a, di le pèp konsa kote w jwenn li? Èske w endikape? Ou konprann? Sa yo cheri, sa yo pa jouman. Achte lisans jan di l lan, li pa yon jouman paske moun ap soti Boston, ap soti New York, ap soti tout kote. Ou konprann? Sa yo pa jouman. Kòm se sa w di. Sa yo cheri, yo pa jouman. Paske ou menm, pandan w ap achte, w ap di m achte a, men pa kin kokobe sa ki gen nan men w lan. Endikap la, vin di le pèp Facebook. Ou konprann? Vin di, e pou vin di le pèp Facebook, se mwen menm ki te kòmanse mete w sou moun. Paske ou tande m ap fè biznis, ou anvi fè biznis cheri. M ap kite Facebook la pou ve pa m, men se pa pou ou menm salòp. Ou bezwen atis Facebook? Paske ou tande, ou tande mwen gen pwoblèm nan, ou konprann ke ou bezwen vin moute sou mwen, ou bezwen vin vann dra w yo, E sa w bezwen la? Ou bezwen mwen vin konnen w al follow? An se sa w bezwen? E sa w bezwen? M te di m p ap reponn non, m di en. En en. Salòp. E vre? Ou pa pote nan fanmi w, ban m eksplike w byen cheri. Si m bezwen Angelo, e pa si m bezwen non. Mwen Angelo n ap bouke ansanm. Lè nou pa vle ansanm, n ap kite. Oke cheri m nan. Ou menm, Ou menm pa kapab bagay paske wè ou pa ta voye Angelo Angelo ou te ekri Angelo ou voye bagay mwen Angelo Angelo chipo Angelo chipo Angelo pa bezwen pale avèw m pa konnen pou pou apre yon tan men kounya la cheri m nan Angelo pa ret sou grapyay ok grapyay bozè son bozè w ye cheri ou se yon bozè kap mache fimen bòz ou konprann ou son visye. Ou son moun depi w konn moun nan gen yon ti mwayen li ka prete w, ou gentan rantre sou li. Ou son moun konsa. Konprann sa m vle di w? E sak fè w pa renmen Pascali paske Pascali pa genyen pou l prete w. Mwen menm, m te kapab genyen pou m prete w, m kapab montre w kòman fè biznis, m se sista w, ou pa ta renmen pèdi m. Mwen menm wi, ou genlè bliye cheri, mwen menm ou pa ta renmen pèdi an wi. Mwen menm wi, e sak fè w wè menm lè m nan kont avèk Angelo, m oblije ap rele w maten midi swa paske m te di, ou te di m konsa ke m te konnen se te yon moun ou te ye. Lè m nan kont avèk Angelo, m konn di, m konn, menm si m pa, mwen ak Angelo nou konn fè yon ti tan nou pa pale, men m toujou ap rele w pou m mande w kòman w ye paske ou te di m Stéphanie, menm si m pa Angelo, ou pa ta vle m pèdi w, ni ou menm ni mari w, paske m son bon moun. Men bon moun nan wi kounya ou vin nan Facebook lan. Paske m bloke w. Lè m wè ou son user, m bloke w ni nan telefòn mwen, ni nan WhatsApp, m pa bezwen pale ansanm avèk ou. Ou konprann sa m vle di w? Epi, epi, mezanmi pa twò lontan non. Manzè kwaze m kote m konn al achte dra. M pa menm wè sa, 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 salopri a menm non. Li menm ki te, ki rele m. Ki salye m. Li te achte yon valiz pou mwen. M ta, non, e pa li te achte non, m te ba l achte yon valiz pou mwen. Epi li di a, m ap mèl valiz lan pou ou. Epi jounen jodi ou moutre nan Novamix pou w vin sal mwen. Non cheri. Non cheri, ou pa ka sal mwen. Moun yo bezwen zen, y ap pran zen. Ok? E jan m di nou an, m ap toujou kapab pwomote, pwomote biznis la. Facebook la, e pa moun ki te mete m nan Facebook la, pa gen moun ki kapab detwi m. Ok? Afè m tande moun ap rele m, ap pale di konsa, oh, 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 yo pa rele m nan kod, e 4 moun pa rele m nan kod, oh, m gate po yo. Ban m eksplike nou byen le pèp. M ap pase krèm, depi an 2009, m ap pase krèm. 2011 an la, ban mwen 2009, 2011 an la fè m 11 an m ap pase krèm. Tout moun te wè lè m, lè m te, lè m te nan Nèlin, lè m vin nan fè, vin nan Facebook lan, po m pa t pete. Tout moun te wè lè m te vin nan Nèlin, lè m te nan Nèlin, m te konn mete ti rad, tout bagay po m pa t pete. Ok? Sa vle di ke pa gen moun ki egare la. M pa kwè ke, m pa kwè ke se tèt mwen m pa ta renmen. Ok? Tout lestomak mwen, tout vant mwen. M pa kwè tèt mwen ta, kòm m tande moun yo di se mwen ki pete po, a vle di ke pou dat m ap fè krèm, pou se kounye a m ta chwazi pete po pa m, hein? Apre 11 ans, m ap pase krèm, pou se apre m fin fè Djoulissa pou m ta chwazi pete po m. Tout lè m te Ayiti m te konn ap fè dòz yo. M pa t konn ki dòz pou m te mete. Alò kounye a pou m ta chwazi pete tout vant mwen, tout do m, tout lestomak mwen, tout ponyèt mwen, pou se kounye a m ta chwazi. Antouka guys, ouvè zye nou tande. Ouvè zye nou. Paske menm si yon moun Kòm nou di se vye krèm mwen t ap bwase pou n fè m parèt lèd nan Facebook lan. M pa kwè ke mezanmi menm si n ta vann yon vye krèm, n ta vann vye krèm, pou n ta pran vye krèm la pou m ap pase sou mwen, pou po m ap dechire. Tèlman men m dechire se tatou m fè sou men m. Ouvè zye nou tande le pèp. Se sa m te ka di. M p ap pale, m p ap pale twòp, men afè n ap vin ban m chay pote a, pa ban m chay pote, ok. Paske mwen menm tou, m se yon viktim tou. M se yon viktim tou le pèp. Ok? Paske mwen kwè premye viktim avan kòstòmè yo, li se Stéphanie Pétion Paul. Nou tout wè sa nan Facebook lan. Ok? Nou tout ap vin pran pòz, ap vin di konsa, oh m ap sesi, sa vle di ke, m fèt ap pase krèm. E depi 2009, wi. Depi lè m sot Ayiti m ap pase krèm wi. Hein? Mwen nou tout ap banm chay pote a. E kòmsi mwen menm po m byen bèl. Hein? E kòmsi mwen menm po m byen bèl. Of course, fò m te, lè moun yo te konn ap pale tenten, fò m te kapab fè defans. Men lè m wè n ap lage chay sou mwen an, se kòmsi nou pa t konn wè m avan sa. Konbyen moun ki pa t konn wè m avan sa? Pa t gen moun ki te konn wè m lè m te konn ap fè 100% verite, avan m te nan Nerline? Mwen wè nou nan monte nan Lova Mix, n ap vin di konsa ke, oh nou pa renmen m nan kò l, atache krèm nan men m. Wi, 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 wi m se yon viktim. M pa vle pale, m pa vle pale. Sa vle di ke se kounye a m ap pase krèm? E depi an 2009 wi m ap pase krèm. Depi moun te nan Facebook la, nou te janm te konnen se pa li te janm nwa? Konbyen moun ki te konnen live yo la wi? Tout live yo la wi, tout live avan m fè Julissa, tout lè mwen fè Julissa, tout live yo la wi. Si nou vle, mwen kapab repost yo pou nou. Pou nou wè si po m te konsa. Tèlman po m lèd, mwen oblije al fè tatou. Tout lestomak mwen, tèlman lestomak mwen lèd, m pa ka mete bagay fè, bagay, se tatou mwen oblije al fè nan lestomak mwen. Ok? Mwen wè n ap lage chay sou do m. Ok? Se mwen nou pa pè a wi. M konnen sa. M konnen se mwen, se mwen, se mwen, se mwen nou pa pè a. Premye viktim nan se mwen menm. Premye viktim nan se mwen menm. Kounya la mwen wè nou tout ap vin lage chay, ap vin lage chay sou do m. Ebyen, nou te wè po m te bèl. Ebyen, epi, bon m t ap pete po moun konsa lè fini pou depi lè m te Ayiti, m pa t konn pete po m. Epi depi lè m te Ayiti, nou pa t konn wè po m te pete. E depi lè 2009 wi, m ap pase krèm sou mwen, m ap fè krèm, pase krèm sou mwen. Tout lè m te konn ap fè 100% verite. Tout lè mwen te nan Nerline. Nou pa t wè Stéphanie, tout lè m te ansent lan. Nou pa t konn wè m te konn ap kale kò m. Kounya la mwen m tande gen 4 moun k achte krèm nan men po m pete, po m sesi. E sak fè w wè tout avan lè moun yo konn ap voye moutre m kòman men yo konn ye, m konn pran l m konn voye bay mèt krèm nan. Mèt krèm nan pat fouti pat konn wè, mèt krèm nan pat fouti pat konn wè ki kijan men m te ye si men m te konn gen mak sa yo. M pat konn gen mak sa yo nan men m. Pou fè jis anba bra m. Wè, men wè, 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 jis la. Men jis la. Nou tout te konn wè. Pa vin lage chay sou mwen. E paske dan fòs, e dan pouri toujou gen fòs sou bannann mi. Kounye a tout moun krèm nan gate po yo, kounye la nou vin lage chay la sou mwen, kounye la pou vin, pou nou vin fè m parèt lèd nan Facebook lan. Tout lè moun yo konn ap fawouche m yo, nou pa t wè yo? Kounye a la menm nan, nap vin lage chay vin pran pòz vin kriye nan Facebook lan, e kòmsi se mwen menm. Enben sa vle di ke mwen menm, e mwen menm papa m nan gate a. Si nou vle m vini nan Facebook lan pou nou wè po m jan po m ye a, map fè l pou m moutre nou li. Paske m tande gen 4 moun nan Lovamix k achte krèm, krèm nan gate po l la vle di mwen menm, mwen menm, po pa m nan sen li menm. Li sen, li sen. Nou bliye, nou bliye vit si m se, si m se premye viktim nan. Kounye la, se mwen menm nou bezwen vin lage chay sou do l. Nou mechan anpil. Yes. Nou mèt lage chay la. Sa nou vle fè nou mèt fè l. Oh, ok, sa vle di ke pou m ta rayi tèt mwen, nan, a la dènye minit sa pou m ta rayi tèt mwen. Pou m rayi tèt mwen a se pwen. Ok? Pou m rayi tèt mwen a se pwen. Pou m ap pete pwòp po pa m, ap chire l, ap fè tatou, pou bouche, pa ka mete mayo manch long, mayo manch kout. Jiska prezan depi ti rad la pa ran gagann mwen, m pa ka mete l, mak sou tete m. Live yo la guys, live yo la. Tout live yo sou paj mwen an. Tout paj, tout live mwen yo, tout live, tout lè m ansent jou sa m te gwo vant, tout nèt sou paj yo. Ok, tout la. Si nou vle mwen repost yo, m ap repost yo pou nou gade. Ok. Pa vin fè manti sou dom mezanmi. Tanpri. Ale Juju, al fè twalèt ou. Ok. Kounye a nap vin lage chay sou dom. Nap vin fè live lage chay sou dom. Nap fè moun rele. Wi, se mwen menm, se mwen menm. Nou mèt rele m nan kod, sa nou vle fè a, nou mèt fè l. Nou mèt fè sa nou vle. Tout moun ki vle lapide m, nou mèt lapide m. Lapide m, fè sa nou vle. Ban m maji, rele m nan kod, fini avèk mwen. Fè sa nou vle. Pran pòz kriye viktim nou. Fè sa nou vle. Men mwen menm mwen se premye viktim nan. M se premye viktim nan. M se premye tou po m chire. M se premye moun ki pa ka retire rad sou mwen devan gason. M se premye moun nan. M se premye moun nan tou. M se premye moun nan. M se premye moun ki pa ka fè bagay a gason lajounen. Wi m se premye moun nan tou. Po m pa t janm konsa. Wi m se premye moun nan. E si nou vle m moutre nou po mwen pi byen, m gen dwa fè l. Kòm se mwen menm nou vle lage chay sou do lan. Yes. M konnen se mwen menm. E mwen menm nou pa pè a. Yes, ou mèt fè sa w vle. Fè sa w vle. Paske lòt moun ou pa ka kontre kare, lè lòt moun yo ap tagèt ou, se yon chèz ou moute pou w ap kriye. Men mwen menm ou gen dwa sou, se sou mwen ou gen, ou se bannann mi an. Pase m konnen lè y ap tagèt ou, sou chèz ou moute pou ap kriye. Ou fè silans men mwen menm, tout bagay moute sou mwen. Paske se mwen menm. Pase m konnen lè y ap tagèt ou se kriye w kriye. Se kriye w kriye. Epi w fè silans, epi w lage piyay. Non bwa moral non. Paske lè moun yo ap pede rele nan lova mix lan. Hein ap vin fè manti sou mwen. Kisa m te fè? Lè moun ap rele nan lova mix lan yap lage chay sou do m. Se pou 20 000 dola m te konn achte wi. Hein si m tap bwase krèm m pa kwè m tap achte pou 20 000 dola non. Men jiskaprezan la madanm nan dwe m 17 000 dola m bay vag. Son malerèz mwen ye m dakò m pèdi 17 000 dola. Jiskaprezan. Lè tout moun vle lage, li vle lage chay sou do m nan. Hein? M santi m pa ka viv. M ap fout kite kay la. Paske nou ka fout voye touye m tou. Si m tande m mouri anndan kay la pitit la, nou ka voye touye m tou. Antouka m nan kay la, mwen sèl a pitit la. M nan kay la mwen sèl avèk pitit la. Si m tande m mouri m nan kay la mwen sèl avèk pitit la. Mwen sèl grann nan ki nan kay la. M pa janm vle pale. Tout moun ap di Tiffany pa pale. M pa janm vle pale. M pa janm vle pale. I don't care. Paske mwen menm fò m pale. Lè moun yo ap sal non m nan Facebook la, m pa gen moun ki pou pale mwen. Se mwen ki pou pale nan Facebook lan. E mwen ki pou pale. E mwen ki pou pale. Paske, e mwen ki pou pale, m pa gen moun. Lè ap pran vòlè nan Facebook la, e mwen ki pou pale. Se achte m konn achte pou 20 000 dola m konn achte. E men mwen menm, mwen m fout rayi tèt mwen. M rayi tèt mwen tou mwen menm. Krèm nan fout cho vre l pete po moun. Menm mwen menm. Man, man, ouvè je nou nan Facebook lan. Man, fout ouvè je nou. Lè moun nan pou baz mete dlo nan je l mwen m pa vle pale. Se moun yo ki ka di Tony pa pale, pa pale. M pa vle pale paske m nan kay la pou kont m a yon timoun. M pa vle pou yo voye touye m nan kay la. E sa k fè m pa janm vle pale. M nan kay la pou kont mwen avèk timoun nan, chak kou moun yo di m, pa pale, pa pale. M pa vle, m pa vle pou yo voye vin touye m nan kay la. Paske m nan kay la, timoun nan pou kont mwen, m pa gen moun nan kay la. Dèfwa, se moun m ap fè vin dòmi avè m, tèlman m strese. M strese, vire tounen m strese. Dèfwa m konn di mezanmi, m konn fè, m konn fè wont. M pa janm vle pale. Ou wè chak kou moun yo moute nan Facebook la y ap sal non m. M pa janm vle pale. Pran, pran jwèt la ba li. Ki Juju? Kot jwèt la? Kot jwèt la Stéphanie? M te rantre avèk li wi. Manman, toy. E kriye li wap kriye a wi Stéphanie. Non, non, bagay yo banm pwoblèm. Hein? Mwen menm, lè m te konn sekrè krèm nan, m pa t janm vle moute nan Facebook la ansanm avèk li. M pa t janm vle moute. Ah, Juju, m pa, m pa, m pa, m pa, m pa, m pa wè. Kounya ou fè tout moun ap rele mi, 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 miaw. Mimi miaw, se kòmsi se yon bagay m vòlè, m tande m tande m fè lo, mwen fè logo, yes. Chak kou m ap achte pou 20 000 dola, yes, 20 000 dola. Ki moun nan Facebook lan k ap rale 20 000 dola pou l ap achte krèm, 20 000 dola. Jiskaprezan la, Ou voye, ou voye papye ban mwen pou m dedomaj ou 150 000 dola poutèt m gate po moun nan Facebook la. Ou wè lavi? Ou wè? Dan pouri ou gen fòs sou bannann mi. Ou voye papye ban mwen pou m dedomaje w 150 000 dola paske mwen gate po moun yo nan Facebook lan. Ok. Mwen m se, mwen m se, mwen m se, mwen se youn nan moun po m gate nan Facebook lan. Si w gen konsyans w ap wè m pa t janm vini nan krèm ou an avèk po m te konsa. M pa t janm vini avèk li konsa. Kounya wap fè tout moun ap rele. Tout moun ap rele. Menm si moun nan te achte krèm nan pandan yon mwa, li rele m li di m oh krèm nan pa bon, krèm nan pa sesi. Ou fè kòstòmè w ap rele m, joure m. Jiskaprezan, ou dwe m 17 000 dola. Yon malerèz mwen ye. E pa paske m te nan krèm nan, krèm nan ta fè m fè ti kòb. Of course, krèm nan domaje m, fò m ta fè ti kòb ladan l tou. Ou vle, ou vle si m gon ti monnen sere pou repran l back ankò. E sa w ap, e sa w bezwen fè wi. Ti kòb mwen genyen pou m manje avèk pitit la, pou m peye ti kay lan, ou bezwen pran l back nan men m ankò. Pandan tout po m chire. Ou santi ke paske m nan krèm nan, m pa dwe fè ekonomi. M pa dwe fè ekonomi. Men cheri, m pa gon gason m ap okipe. Si m fè 2 gouden mezanmi, fò m ka sere 2 gouden yo tou. Moun yo ap rele m engra, ap rele m sesi, moun yo ap joure m. Pandan chak kou, konn gen de pafwa, m konn gen krèm yo la, ou di m konsa, konpayi an, ou pa gen krèm konpayi an bezwen achte. M ap m al sou kadè m al pran 20 000 dola ankò, tandiske m gen kòb nan men w. M gen pil machandiz. Ou konn, m konn poko menm fin vann menm. Ou di m Stéphanie, ou bezwen kòb pou al achte wi. M ap rale 20 000 dola pou m ba ou pou al achte. Hein? Ou te konn ap fè yon bagay, li pa pran kòb sou akawont li menm pou l achte krèm nan, se kòb mwen k ap itilize pou achte krèm yo. Paske m konn poko fin vann ou di m konpayi, konpayi, toujou yon konpayi. Ki konpayi? Toujou yon konpayi k ap rele w, kòm m poko menm fin achte menm, m ap pran kòb. Jiska prezan la ou dwe m 17 000 dola. 17 000 dola machandiz. Gon dènye 5000 dola e prete m te prete w li, ou pa ban mwen l, ou bloke m, kounya la se kounya la se nan kot wa kounya ou bezwen fè m mache, w ap fè m mache. Se mwen w ka fè mache. Mwen menm ou ka fè mache. Yes. Ou vle m pran prizon, m ap pran prizon. Tout sa w vle fè m ap fè l. Paske ou vle, ou vle ti sa m genyen an, ki gon timoun nan men l, papa l lage l, w ap gade pou w wè. Junior, ki se papa pitit mwen, k ap anba live ou, k ap di w tchou, k ap ankouraje w, matant Julissa, ki se bèsè m, tout moun sa yo leve kont mwen. W ap gade pou wè timoun menm, yon nèg ou fè pitit avèk li, ap kont ou. Ap kont ou. Mezanmi bagay yo rèd wi pou mwen. Bagay yo rèd wi, genlè pa menm dòmi m pa dòmi non timoun, m pa dòmi. Menm manman m pa viv, genlè pa fwa lè manman m rele m, si m pa pran apèl la, li rele m pa, li di m Steph m konnen w nan kay la pou kont ou, bon m rele w pa pran pran telefòn nan. E paske m se yon moun ki fò, bagay yo rèd pou mwen, gade pou wè, menm yon moun ou fè pitit ansanm avèk ou ap trayi w pou yon etranje. Mezanmi! Antouka guys, m nan kay la pou kont mwen. M nan kay la pou kont mwen. M pa nan kont avèk moun. Antouka guys, m nan kay la sèl avèk pitit la. Genlè pafwa, avan yè, Pascal prale m kriye wi. E vre wi, m nan kay la pou kont mwen lè la m santi m gon fòs. Genlè pafwa, lè m ap panse, li konn di sa w ap panse konsa. Lè avan l prale m kriye. M konn m kriye, lè lè prale m kriye. Kounya m di Pascal m la pou kont m a timoun nan. Gen pafwa e Gérald m ap fòse. M di Gérald vin dòmi avè m non aswè a. M pè m pa vle ret nan kay la pou kont mwen. Paske m pa konnen kisa yo ka voye. Tout moun konnen m nan kay la pou kont mwen avèk timoun nan. M ap kite kay la. Menm si m pèdi kredi m ap kite kay la. Stéphanie, bon esplike. Bon, moun nan pa ka ap fè gwosè ak ou sa. Ou montre moun yo po w Stéphanie. Montre moun yo po w. Moun nan pran krèm Beauty Supply l ap melanje ki gen 2 plis hydroquinone nan ap pete po w. Antouka, m nan kay la pou kont mwen. M nan kay la pou kont mwen guys, mwen avèk timoun. E pa pase moun m ap fè vin dòmi avè m. M nan kay la pou kont mwen. Nenpòt lè, yo ka voye tire m nan kay lan. Bon, avwe a mari mwen di, mete kamera non Stéphanie. Ou konprann? M pa ka kite kay la, paske si m kite kay la, m ap pèdi kredi m, y ap voye m nan bagay. Men m ap oblije. Paske tout moun ap leve kont mwen nan Facebook la. Tout moun. Nou gen je tou nan Facebook la. Nou tout wè. Mezanmi. Menm si moun ta mechan, ta pete po tout moun, men po pa l. Vant mwen, lestomak mwen, menm, nou tout wè, nou wè, men nou la n ap ban m tò. Oh my God, genlè se yon maji yo fè pou nou pa wè, pou nou lage m nan dèyè m. Aprè m nan kont, y ap sezi. Nou wè m pou kont mwen, nou fout mechan. Nou mechan. Gade Blondedy ki vin nan yon dechoukay la, nan figi nou la. Nou pito di silans, silans. Men tout bagay la se Stéphanie, Stéphanie, Stéphanie. Paske nou wè l pou kont li. Li pa gon mari, li pa gon fanmi k kanpe avèk li. Nou, se li menm nou vle atake. Non, m pa bezwen nan live la cheri. Yes. Moun nou ka twoke kòn avèk yo a. Nou pa prale l nan kont non. Se mwen menm n ap atake. Mwen menm. Mwen menm. M pral nan prizon pou m kite pitit mwen an pou l pase mizè. Nou fout mechan. Malgre nou pran 17 000 dola m bay vag. Men nou still nan kò m toujou. Wi se mwen menm, se mwen menm nou vle atake a. Se mwen nou vle mache nan kont la. Se mwen nou vle fini an. Paske m manje byen nou. Poukisa nou pa remèt mwen 17 000 dola? M petèt ma peye avoka ansanm avèk li. Ou mechan. Moun nou ka toke kòn ansanm avèk li a, nou pa fè l, nou pito di silans. Men Stéphanie li menm, e Stéphanie nou vle fè tout bagay ansanm avèk li. Wi, paske nou wè m pa gon mari, m pa gon manman la avè m, m pa gon sè, m pa gon frè. M pa gon moun ki pou kanpe, podyab sèl marenn mwen podyab. Ou konprann nou m pa gon moun ki pou kanpe avèk mwen. Men moun nou konnen ki ka toke kòn avèk nou, nou di silans, silans, silans. Men mwen menm m pa gen silans pou mwen. Menm si w ta konnen m te konn resèt krèm nan, sa k ban mwen l? Kisa k ban mwen l? Ou konnen trè byen. Ou konnen trè byen kiyès ki ban mwen l. Ou konnen trè byen. Si m ta konnen yon bagay, se yon moun ki ban mwen l, poukisa w pa di bon mezanmi, Stéphanie pa t konnen tèl bagay. Men si l konnen, se yon moun ki ba li l. Poukisa se mwen menm ou bay tò a? Paske m konnen sa tèt la. Ou fè tout moun ap joure m vòlè. Ki vòlè? Sa m vòlè la mezanmi? Pandan m ap achte a, pandan fi a eksplike m, men sa k pase, sa k pase, sa k pase a, paske ou konnen m konnen an, m fè logo. Kounye a fi an di w m t achte krèm. Ki krèm? Bon, m konnen, bon, ok, bon, m te gen resèt krèm sa epi tou, m still toujou ap achte nan men w, epi m pa al fè l. M pa yon fanm sòt, non. M pa yon fanm sòt. M pa t ap janm al fè logo. Se fè m t ap al fè afè pa m. Men mwen menm ou bezwen atake a, m pa gen pwoblèm. Tout sa w vle fè, ou mèt fè l. Ou vle detwi m, ou mèt detwi m. Detwi m. Detwi m. Men pa bliye, lè sè moun nan te kite w la, se mwen menm ki te kanpe. Ki pran anpil jouman. Kote la djam ap poste m chak jou. Ap joure m depi nan kont a yon moun, moun nan pase men l pran m. Yo joure m restavèk. Yo imilye m nan Facebook la. Depi moun pran kont avèk ou, pam! M se youn nan moun ki pou atake. Pou ki pou atake ap pran brimad. Yo voye polis la kay mwen. Mezanmi gon jou, gon jou m fin fè yon live, polis ap fè po, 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 yon machin polis. M kouri al kache. Mezanmi m kouri al kache, m pran ti pitit la, m al kache. M di mezanmi m pa konn si se pa bagay. Yo gade, m se yon moun, m se yon moun ki pran anpil brimad nan Facebook lan. Epi m pa nan kont avèk moun yo non. Tout sa tout se pou ou. Kounye a jounen jodi an. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tout moun ki vle rele m nan kont yo, rele m. Tout moun ki vle rele m yo, rele m. Tout moun ki vle rele m yo, rele m nan kont. Sa k di m gate po yo, rele m nan kont. Men pandan n ap gade m m gate po yo a, fè yon ti voye je, gade po m tou. Yon sèl bagay guys, yon lè nou ka tande rip Stéphanie. Paske Miami gen vòlè tou, gen chimè tou. Yo ka tire m tou anndan kay la. Yo ka tire m tou anndan kay la. Si nou tande m mouri, guys, m nan kay la pou kont mwen, tande. A yon timoun. A yon timoun. An atandan m move, m ap reziye m kite kay la paske m santi bagay yo twòp pou mwen. Moun yo pa vle m pale. Tout moun ap di, Fanny, pa pale, pa pale. M pa vle pale. M pa janm vle pale. Menm si yo moute fè live sou mwen, m pa janm pale. M rete la, m pa pale. Paske m di m pè, mezanmi. M di m pa vle pale. M pa m di m pè, m nan kay la pou kont mwen. Ou konnen lè w nan kay ou pou kont yon timoun. Sèl nou de a k nan kay la. M pa gen moun. M pa gen moun nan kay la pou kont mwen. Avèk timoun nan. M di, bon, m p ap okipe. Menm si moun yo ap pale, m p ap okipe. Moun yo moute nan Facebook la, y ap joure. Y ap di mimi miaw. Y ap joure m. M pa konnen kisa. Menm li menm, li sot di sa nan live tou, mwen menm. Ou konprann? Ap joure m poutèt kisa? Paske madanm nan eksplike m, men tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Ok? Ya, m konnen. Men pou sa, poukisa ou te vin avèk li nan Facebook lan? Ou konnen trè byen kòman, ki jan m fè konnen? Èske m al lakay ou? M pa al lakay ou. M pa janm al lakay ou. Yon sèl fwa m al lakay ou, m pa al lakay ou. Hein? Si ou pa di m, ki jan m ap fè konnen? Hein? Ki jan m ap fè konnen? Avèk kisa ou fè afè ou? Pandan se achte m ap achte nan men w. Jiska prezan, m gen machandiz nan men w pou 17 000 dola. M gen machandiz nan men w pou 12 000, plis ou te pote 5 000 dola nan men m fè 17 000 dola. Gen pafwa, ou wè, menm kam sa ou wè kounya jounen jodi an ki tounen pwazon an. Kam konn di Stéphanie, se avèk kòb ou wi, entèl ap achte krèm yo. Mwen gen krèm la, w al pran 20 000 dola pou al bay pou krèm. Gen pafwa krèm nan m poko menm fin vann krèm nan menm. M di a, ban m ba li l non. Kam di kòman fè gaye konsa non. M di a, li ka bezwen achte l. Ban m ba li l, m konnen m p ap pèdi li. Men e pa jounen jodi an. Malgre m pèdi 17 000 dola, m pa gen pwoblèm, m ret la. Chak kou m rive nan Facebook yo, moun yo ap joure m. Piske m pa vle pale an, se mwen menm n ap sal nan Facebook lan, ki se vòlè. M pa gen pwoblèm. Tout sa nou vle fè avèk mwen, nou mèt fè l. A cheri, m pa pale de Bondye. Men pa se paske m konnen Bondye avèk mwen. Men m ap montre w nan pèsòn. Kòman fè m pa kwè? M kwè nan Bondye. M kwè nan Bondye. M kwè. Kòm se tout moun, gason, m tande gason ap rele. Gen pafwa, timoun, lè w wè live sa w ap fèt la, m pa tande l non. Kon gen pafwa zanmi m nan konn ap tande live yo la. M di a m pa ka tande live yo, m pa tande l non. Se moun k ap vin di m wi. Men m gen Facebook la, men m pa ka tande l non. Kòmsi ou konn wè kòmsi lè tèt ou vin plen bagay yo, kòmsi ou gen yon bagay k ap travèse w. Ou santi w pa viv. Bon, bagay sa fè m pèdi pwa pa fòs. M pa manje, m ap panse. Ou konprann? Gen pafwa m konn, m pa vle konkou moun vrèman vre konn feblès mwen, men m toujou nan ti aktivite. Men m pa viv, m pa viv timoun. E m di w manman, manman m gen papa mwen m pa di Tiffany m pa manje non, e m k ap di manman manje. W ap gade pou w wè menm pwòp papa pitit ou. Ou fè pitit ansanm avèk li. Pou wè jounen jodi an, pou se li menm k ap trayi w, k ap ret anba live moun, k ap di oh tchou, tchou, ou konprann? K ap trèt ou, w ap wè moun k ap voye screenshot ban mwen, kote pwòp papa pitit mwen ou fè yon pitit avèk li. M pa gen yon ti kochon avè w. Menm si m te gen yon ti kochon, ti kochon an t ap grandi. Se yon timoun mwen gen avè w. Lè jounen jodi an w ap kanpe, poutèt w ap trayi m poutèt yon moun. Poutèt kisa? Kisa m fè w? Menm si m t avèk Angelo w t ap fè jalouzi. S on rezon ki fè sa. S on timoun mwen gen avè w demen ki k ap grandi. Hein? W ap gade pou w wè majorite k ap pran pòz ki pa nan zen Facebook. Kounye a la ki konn nimewo telefòn k ap rele, k ap bay tripotay sou mwen. W ap gade pou w wè, w ap poze tout bagay sa yo. Tandike majorite poko janm fè di sa kalo on goud. Pandan se tan wè l ap vin pran pòz li se frè Junior a. Mande l depi kilè li, èske l janm konn Julissa on jou nan vi l. Pou m pa bay pèp la manti nan Facebook lan. S on sèl fwa pou fèt Julissa, li te fè kado Julissa 100 dola. Ou wè w tande wè k ap vin pran pòz vini pou Junior a. Mande depi kilè li avèk Junior te byen. Mwen kwè Junior te di l nan gyèt manman l. Te di Marjorie nan gyèt mwen, wè kounya la ki pran pòz, oh li se frè Junior. Mande li. Epi kote, gade, se fanmi gason menm wi ki pa bon. Lè Junior avèk Farah, se youn nan moun ki rele m, ki di m Junior, Junior, oh, Farah pap fè, Farah se kòb wi l ap manje. Oh, paske ou te kite Farah mal, Farah se kòb wi l ap manje, oh, Farah pap janm bezwen w vre pou l retounen ansanm avèk ou. E li k fè m konnen Junior tounen avèk manman pitit li an, e sa k fè m te retire kò m sou Junior. Enben kounye a jounen jodi an la, li avèk Junior ap met ansanm. E pa nan ti konplo m pran la non. Hein? Pandan nou ap pale, m gon pitit ansanm avèk Junior, konnen Junior pa okipe l nan men m. Ap ban m 150 dola chak mwa. Epi kounye a la, oh, m ba Junior child support. Of course, m ap viv nan peyi ki gen lalwa. Si moun nan pa okipe pitit la, l ap fè lajan. Kòman pou m pa foure l nan child support la? Hein? Kounye a jounen jodi an, w ap mete pase genyen. Sa l ye yo tout benyen detwi m. Tout benyen detwi m. Epi yo rele m nan kot. Epi yo sesi, epi yo se lòt bò. Men nou mechan. Tout moun ap joure m. Tout moun. Tout moun ap joure m. Tout moun ap joure m nan Facebook la. Hein? Gen pafwa moun yo pa menm konnen vrè vèsyon an. Paske moun ap di Fanny pa pale, pa pale, pa pale. Men lè w ap gade pou wè, anpil moun. Ou pa bagay. Anpil moun. Son konplo wi pitit mwen, tout moun wi, tout moun, tout moun ap rele m. W ap gade pou wè Sèda jounen jodi an la. M pa gen anyen avèk fi a non. M sèlman bloke fi a, m pa joure l timoun, m pa bagay. Kounye a jounen jodi an ap moute nan Lovamix vin sal mwen. M pa gen anyen avèk fi a. E kòmsi se kòmsi pitit se nan konplo m pran pou yo detwi m, pou moun pa pran m pou vye moun. Mezanmi. Si m pa vin fè ti live sa pou m pale mezanmi, kiyès k ap pale pou mwen mezanmi? Ki moun k ap pale pou mwen mezanmi? M se pi gwo viktim nan. M panse ke menm si m ta fè yon bagay pou m ta pete po moun, men at least pa m nan li menm, li pa ta pete. Ok Stephie m ap fèmen l wi. Cheri Louloune kite tout live nan kòm. On sèl bagay timoun, m nan kay la pou kont mwen. M pa gen moun avèk mwen. Mwen avèk Bondye sèlman avèk ti pitit lan. Si nou tande rip, nou tande bal tire sou mwen la pitit. On lè nou ka defe menm jan avèk ti Nini tou sèm. Ou konprann? Antouka m pa pale ankò e sa m te vin di nan Facebook lan. M pa moute Facebook lan non se paske se fi an, fi sè Angelo a ki vin radote nan Facebook lan. Pou vin fè m parèt lèd nan Facebook lan. Se yon moun ki visye l ye. Kounye a la jounen jodi an li avèk Cam kounye a se best friend paske kounye a la li wè manzè gen ti monnen nan men l. Kòm ou di se mwen k fè ou avèk Angelo avèk fanmi w cheri manti cheri manti ok. Ou ta pè kay sa? Cheri, m te gentan stop li wi cheri. Kounye a se afè pa m wi men fè. M te gentan stop li. Kounye a nou vle lage chay sou do m. Nou vle lage chay sou do m. Men mezanmi si m ta pete po m, m t ap fè vye bagay. M t ap gentan, m t ap depi an 2009 m ap pase yon krèm mezanmi. 2009, 2010, 2011, 2012, 2013. M vin nan Facebook la an 2017, byen bèl. Nan 100% verite, byen bèl. M vin nan krèm Nerline nan ankò, byen bèl. Epi m ap di Nerline sorry. Paske m te moute live, lè m te vin kite krèm ou an, m t ap desann ou. Mwen di w sorry pou sa m te fè a. Paske krèm ou an pa t janm bagay mwen. E te bèl, li te fè m bèl. Ou konprann? Menm si m p ap vin nan krèm ou ankò, men m di w sorry a an prive. Ok? M pa gen pou m moute pou m vin joure a okenn moun. Ok? Kòm tout moun ap plenyen viktim, viktim, mwen menm, se e mwen menm ki gate po m. Men m konnen si m t ap gate po m deja, m t ap gentan gate l deja. Ok? Epi tou, anpil, anpil, laplipa nan Flo Nation yo. Menm si ke yo peye nou pou nou fè ti pwomosyon, ret nan kad pwomosyon nou, ok? Pa mache ap joure moun ki pa atake nou, paske moun nan peye nou pou nou fè pwomosyon pou li, m konprann tou. Konprann? Mwen menm, nou ka swiv mwen. Nou wè m pa janm te konn ap mache ap joure moun, fè live joure moun pou moun. Non. Yo peye nou pou n fè ti pwomosyon nou, m ka konprann gen nan nou ki Ayiti, ki konn a Chili, ki Brezil, ti kòb la fè nou byen. Fè ti pwomosyon nou tande. Pa mache ap vin joure moun ki pa joure nou. Paske nou tande moun nan gen pwoblèm avèk moun nan, nou tonbe ap joure l. Konprann? Pa mache ap joure. Pa achte zen pou moun ki pa anmède nou. Mwen m pa anmède nou. Mwen pa anmède nou. Pa gen rezon pou n ap pede vin joure m. N ap di m engra. M pa engra cheri. M pa engra. Nou pa wè m vin moute m vin joure moun. M pa engra. M t ap travay avèk yon moun, m te ka pran kòb mwen. M te ka fè nenpòt bagay avèk li. Paske m konnen m kite manman m Ayiti, m nan peyi m pa gen frè, m pa gen sè, si m fè degouden, m sipoze sere li pou si m gen yon pwoblèm demen si Dye ve. Men m pa janm gen yon moun ki di Tiffany, men sa m fè w kado. M travay, m save kòb mwen. An si m travay m save kòb mwen, se yon bagay li ye, yes moun nan te ban m yon opòtinite. Sa k fè l te ka ban m opòtinite? Paske m t ap fè l fè kòb. M t ap pwomote krèm li, m t ap fè l fè kòb. E lè m pase krèm nan sou mwen, moun yo wè po m bèl. Moun yo, lè moun yo rele m, yo di Tiffany, mwen renmen koulè w. Ban m krèm ki fè w byen an non. An m tou bloke w menm non. Jiro poze w tande Jiro, ok? Ok? Ah men cheri ou te konnen e sè m te konnen sè Angelo a se te moun li te ye e sa m te konnen wi. Anyways guys m ale. Pase bòn nwi m pral m pral m pral fè Djouissa dòmi. Antouka. Antouka e m ale. M ale guys.